Bonjou, bonswa tout moun, se JNM Sports 101 ki rantre lakay ou pou yon lòt fwa ankò. Nou konnen deja se Jonathan, m gen avèk mwen Marcos. Sa k ap fèt? Tout bagay poze. Kòman peyi a ye la? Nou gen yon gran nouvèl pou tout moun, katriyèm epizòd la. Nou nan peyi nou, nou lakay nou Ayiti. So, nou kontan nou nan peyi a, epi n ap pral bay moun yo bon nouvèl. Bon, peyi a byen nòmal, n ap pran plezi nou, epi n ap veye tou, paske peyi a pa fin twò oke. Yeah, nou oblije veye zo nou. Yeah, egzakteman. Te gen anpil match nan wikenn nan, gen match ki jwe, gen yon match ki pa jwe, men n ap antre nan rezilta yo toutswit. Yeah, nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon an Ayiti a, e senkyèm joune a te jwe pou wikenn sa a, 3 oktòb avèk 4 oktòb. 3 oktòb samdi a 5 è, te gen yon match Cosmopolite fas a Baltimore, li te fini 0-0. Aprè sa, nan dimanch, tout rès match yo te jwe, kote n te gen ekip de Rivyè Latibonit lan bat Akayè 2 a 1. Aprè sa, match Juventus la pa ta rive jwe akoz de yon pwoblèm mayo. Mwen twouve ki trè komik pou yon chanpyona nasyonal, premyè divizyon. Ou pa konn ki inifòm pou pote pou vin nan yon match. Gen nèg k ap di se ekip ki resevwa ki te gen tò, gen sa k di se ekip Non, men mwen kwè ke chak ekip gen yon mayo, gen yon inifòm de lakay, yon inifòm pou jwe lakay, yon inifòm pou jwe deyò. So, m pa wè ki sa, ki konfizyon sa ka kreye ant de ekip. Men sa plis pwoblèm lan, yon pwoblèm konsa pa ta dwe fè yon match ranvwaye. Poukisa yo pa t eseye chanje mayo yo? Nèg yo pa vin a bakòp. Bon, Ayiti li ye, toujou gon pwoblèm nan tout sa k ap fèt. Aprè sa, gen Don Bosco ki te jwe fas a Racing, Racing FC, 1 a 1 match sa fini. Cavali bat America 2 a 0. Nou gen AS Mirebalais ki pèdi fas a AS Capoise 3 a 1. Epi Violette fas a Racing Club Haïtien fè match nul 1 a 1. Aprè sa, FICA bat Triomphe 5 0. 5 0. Se pi gwo skò ki genyen depi kòmansman chanpyona a. Yeah. Aprè sa, Tempête bat Real Hope 2 a 1, yon match ki te gen anpil dezòd ladan l. Ou konnen. Nèg yo fè yon jan pou Tempête resi gen yon match, yo pa t ap gen. Yo pa t ap gen. Aprè yon gòl fin fèt, fanatik Tempête yo tonbe voye wòch. Kounye a la, nèg Real Hope yo, y ap plenyen paske ou konnen Tempête pa anpil dirijan nan federasyon an. Sa se pwoblèm lè w ap jwe foutbòl nan pak an 2020, ki di fanatik gen twòp aksè avèk teren an, ki fè ke pwoblèm sa ap toujou reprezante nan chanpyona an. Nou pale de bagay sa yo tout tan, nan tout epizòd yo, so nou espere yon jou nèg yo ap pran konsyans pou yo eseye rezoud pwoblèm sa yo, paske nou gen lontan n ap jwe foutbòl nan peyi a, epi moun yo renmen foutbòl, fò n amelyore tout bagay sa yo. Aprè sa, aprè senkyèm jounen an, nou gen klasman an, Cavalier an premyè pozisyon avèk 11 pwen, Violette an dezyèm pozisyon avèk 9 pwen, AS Capoise 9 pwen an twazyèm pozisyon, katriyèm pozisyon Akayè 9 pwen, America an senkyèm pozisyon avèk 9 pwen, FICA an sizyèm pozisyon avèk 7 pwen, Racing Club Haïtien a 7 pwen an setyèm pozisyon, Don Bosco an uityèm pozisyon avèk 7 pwen, Triomphe an nevyèm pozisyon avèk 7 pwen, Baltimore gen 6 pwen an dizyèm pozisyon, ekip Rivière de l'Artibonite lan genyen 6 pwen an onzyèm pozisyon, Real Hope gen 5 pwen an douzyèm pozisyon, Ouanaminthe gen 5 pwen an trèzyèm pozisyon, katòzyèm pozisyon nou gen Racing de Gonaïves ki a 5 pwen, katòzyèm pozisyon, Tempête kenzyèm pozisyon a 4 pwen, Cosmopolite 4 pwen, sezyèm pozisyon, Juventus des Cayes gen 4 pwen, disetyèm pozisyon, epi nou gen AS Mirebalais a 2 pwen sèlman aprè 5 jounen ki jwe nan chanpyona nasyonal la. M kwè ke Violette avèk Cavalier poko janm pèdi, si m pa manti. Violette ak Cavalier, yo poko janm pèdi, ki vle di yo byen kòmanse chanpyona la. Byen kòmanse. E Tempête resi bat. On match yo fè yo kado, daprè mwen menm. On match visye. Ya, e nan goumen, nan voye wòch, epi federasyon pa janm di anyen pou dezòd ki t ap fèt yo. Yo genlè p ap pran okenn sanksyon tou. E nèg Senmak yo ye. E nèg Senmak yo ye, epi fò nèg ki nan tèt federasyon an, se konsa l ye. So, ou gen nouvèl lòt peyi yo pou nou? Wi, mwen gen nouvèl, n ap travèse an Ewòp rapid vit, kote ke nou te gen chanpyona Lespay lan ki te jwe wikenn nan. Barcelone fè 1 a 1 avèk Séville. Atlético Madrid fè 0 0 avèk Villarreal, epi Real Madrid, chanpyon tit lan, bat Levante 2 a 0. An Frans, Lyon fè 1 a 1 avèk Marseille, epi Paris Saint-Germain kraze ekip Angers a 6 gòl a 1. Epi n ap rive an Angletè, kote ke Chelsea bat Crystal Palace 4 a 0, Everton bat Brighton 4 a 2, Tottenham kraze United 6 a 1. Epi grand sipriz jounen an, ou konnen l, se Aston Villa ki bay Liverpool yon demi Barcelone, 7 a 2. 7 a 2, kote Liverpool pa gen okenn eskiz paske tout nèg Tout moun te la, sèlman Sadio Mané pa t la. M pa ka di Thiago paske Thiago poko menm entegre nan ekip la. Thiago poko entegre nan ekip la. Pa gen okenn eskiz. Epi an Almay, Dortmund bat Fribourg 4 a 0. Epi Bayern bat Hertha Berlin 4 a 3. M kwè ke Robert Lewandowski fè tou lè 4 gòl Bayern yo. Li rekòmanse. An Itali, Inter fè 1 a 1 avèk Lazio. Epi ekip Milan AC a bat Spezia Calcio 3 a 0. Milan AC ki sou yon rekò de 18 match dafile san defèt nan chanpyona a. Sa k di sa? Se yon rekò ke nèg yo, rekò nèg yo se 27 match yo te fè ke yo pa t janm pèdi. Se te an 96 avèk Capello. Epi te sipoze gen yon match Juventus Napoli pou wikenn nan, men ki pa ta rive jwe akòz de pwoblèm kowonaviris k ap fè yon retou nan mond lan. So match sa te arive cancel, byen ke Juventus te eseye vin jwe match la, men yo te fè yo kado 3 pwen. Ou konnen se ekip federasyon. Men genyen sa pa ta rive fèt. Se konsa n ap fini avèk rezilta ewopeyen yo. Nou pral travèse kounya la pou nou pale de transfè ki genyen, jounen transfè a, mèkato a ki fèmen jodi an. Gen anpil deal ki fèt nan dènye minit yo. So, se ki deal ke w ap pote pou moun yo? Nou gen Thomas Partey ki ale nan Arsenal pou 50 milyon. Misye se yon bèl jwè ki t ap jwe. Se yon echanj ki fèt tou, Lucas Torreira kite Arsenal, l al nan Atletico Madrid, nan yon prè tou li menm. Ok. Misye ale nan Arsenal, m panse yon jwè k ap itil Arsenal pou sezon an. Aprè sa, nou gen Edinson Cavani finalman ki gen yon ekip. Misye ale nan Manchester United. M panse l ka ede ekip la paske mete misye avèk Rashford epi Martial devan, l ap itil yo. Aprè sa, nou gen Alex Telles ki ale nan Manchester United. Yon bèl acha ankò. Yon bèl acha. Paske Manchester te fèb sou bò goch la, m rete kwè misye pral pote yon solisyon pou yo. Yeah, m panse tout ban defans ekip sa fèb. Manchester. Tout ekip la nèt. Aprè sa, ou gen Moise Kean ki ale nan PSG. Bon, ti jèn sa, ti jèn sa ap mache anpil kote li menm. Yeah, n ap swiv si l ap kontinye mache. Aprè sa, gen Douglas Costa ki ale nan, ki tounen nan Bayern Munich. Son prè, se akoz Leroy Sané blese, so yo oblije chèche yon ranplasan pou li. Barcelone li menm ki te rejte yon òf de 136 milyon ke Manchester te fè pou Ansu Fati. Bon, ak rezon. Nèg yo montre ke yo kwè nan Ansu Fati. Ak rezon. Barcelone son sèl chanjman li bezwen fè se chanje prezidan epi y ap bon paske nèg yo fè yon erè, nèg yo voye Todibo nan prè epi yo kenbe 4 defansè santral pandan ke Umtiti pral fè pi fò sezon an kote ke li p ap la, ki pral yon pwoblèm pou nèg yo, nèg yo vin sanse rete avèk 3 defansè sèlman. E sa son gwo pwoblèm paske w ap jwe yon pakèt match sitou avèk sezon kowona la, ou pa gen match nan mitan semèn blablabla. Bon, kòm kounye a gen 5 chanjman, m panse sa ap ede anpil ekip tou avèk kesyon rotasyon an. Rotasyon an. Yeah, aprè sa nou gen Serginho Dest ki son ameriken. Misye te nan Ajax, misye ale nan Barcelone. Se premye ameriken ki ap pote koulè mayo Barcelone nan. Misye jwe yon match deja pou Barcelone wikenn pase a. Sètadi ke misye se premye ameriken ki file, ki pile teren ekip Barcelone nan tou, ki jwe pou Barcelone, tout bagay sa yo. Men se yo 2 ameriken ki ap evolye nan ekip Barcelone nan. Lòt ameriken an dorijin ayisyèn daprè sa m tande. Epi, ki lòt transfè ankò? Raphinha ale nan PSG. Raphinha ale nan PSG. Raphinha ale nan PSG. Bon, finalman, m panse misye ap kite ekip sa paske li te toujou prè. Te toujou prè. Donk, misye pa ka enpoze l nan ekip la. Misye pa ka enpoze l nan ekip la. Se youn nan pi gwo pwoblèm ke misye te genyen dan le pase. M rete kwè ke misye ta sipoze jwenn chans li anndan ekip PSG a plizoumwen paske PSG gen anpil moun ki ale tou. Men m rete kwè misye ka pot anpil pou PSG tou. Epi gen, misye te nan PSG tou, misye ale nan Bayern, Chipo. Chipo, misye ale, kontra misye te fini. Kontra misye te fini, misye pa t janm jwenn kontra, epi misye siyen avèk ekip Bayern nan, ke misye ap pral pote ti bagay pou Bayern. Soti sou ban. Soti sou ban, paske. Yeah, paske Bayern bezwen sa, paske Lè w ap gade ban Bayern, yo pa vrèman gon atakan ki enpozan. Ki enpozan vrèman. Aprè lè w retire Lewandowski, pa gen moun sou ban. Wi, Bayern ap bezwen sa. Yeah. Ki lòt transfè ankò ki enpòtan ki fèt pou jounen an? Non, apa, pa gen lòt transfè ki fèt. Bon, Depay pa rive ale nan Barcelone aprè ke yo fè tout ete a, y ap pale de sa, men Koeman te pale, li di nou te vle Depay, Depay te vle vini, men sa pa rive fèt. Yeah, nou konnen Barcelone gen yon pwoblèm dèt. Nou konnen, wi, Barcelone tou jodi a, gon bagay ki soti jodi a ki fè konnen ke nèg yo fè yon pèt de 97 milyon ewo, ki se plis koz pèt sa, se te kowonaviris lan ki te koz lan. M panse anpil ekip gen pwoblèm sa paske gen nouvèl ki fèk sòti ke Arsenal te oblije fire mascot yo a. Wi, m tande nouvèl sa jodi a. Aprè 27 an de sèvis, yo te oblije kite misye ale jodi a paske gen pwoblèm kòb. Menm kote a, fanatik yo fè yon donation page. Yo fè yon GoFundMe page pou misye. Yeah, GoFundMe page pou yo ka bay misye kòb, ou konprann. Bon, wi, se sa l ye. Kowonaviris lan ki boulvèse mond lan nan tout sans, nan tout jan w te ka vire l. Li fè sans paske kounye a pa gen moun k al nan match ankò. Pa gen moun, ke di tout moun, kòb la pa rantre jan l antre a, e fò w peye jwè yo, fò w peye antrenè, fò w peye tout. Kounye a se mayo k ap vann sèlman, dwa TV, se sa, se sa sèlman ki gen. Yon gwo pwoblèm, gwo pwoblèm, gwo pwoblèm. Yo di stad yo gwo pou granmesi kounye a, se pa gen moun ki vini. Men, m rete kwè, bon, m pa konnen, avan sa m te kwè ke nou te ka jwenn fanatik nan stad yo, petèt nan fen ane a la pou ta ouvè 2021, men jan m wè ke kowona ap fè yon retou la, se ke nou ka poko konn kilè n ap gen fanatik nan stad ankò. Se yon gwo pwoblèm. Bon, NBA a tou ap pale sou sa tou, kote ke yo ka fè, yo ka retounen avèk NBA a, pa nan bubble la, kote ke y ap gen yon kantite de fanatik. Foutbòl ameriken fè l, NFL la fè l, gen yon nonb de fanatik ki ka antre nan match yo. Sa pral depann de state la tou, ki lwa state la gen an plas pou kowonaviris lan. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Bon, n ap fèmen dosye transfè la. Nou pral fè yon ti pale tou piti de kisa kòmsi nou wè ke ekip ki favori yo, kisa, kijan yo ye, kisa yo ta manke nan chak chanpyona yo. Bon, nou p ap ret an Frans, whatever jan l ye a, nou konnen PSG ap chanpyon. Aprè yon 15 jounen ankò, ou pral gentan wè kiyès k ap chanpyon byen fasil. Aprè 2 defèt nan 2 premye jounen yo, PSG e kale y ap kale moun, ke di nou gentan konnen kisa sa. Chanpyona sa chak ane, ou gentan konnen. Moun yo pran yo tou pral pote pou yo, ke di pa gen grand choz vrèman ke w ka di ke moun sa yo pral fè pou PSG, paske PSG deja li menm pou tèt pa l konnen rezilta chanpyona sa deja. Yeah, y ap chanpyon kanmenm. Kounye, fokis nèg sa yo se sou Lig dè Chanpyon. Paske, bon, yo sot fè final, premye fwa. Bon, nou konn nan ki kondisyon final la fèt, nou pa bezwen fè twòp pale de sa. Kanmenm, li rete nan listwa. Enben, Men kanmenm yo fè nou pa konn kilè k ap gen yon pandemic ankò pou yo rive nan final, paske m pa kwè ekip la pa gen nivo pou rive nan final ankò, m pa kwè. Paske kounye a la, chanpyon an Frans, chanpyon an Frans, pran tout chanpyona an Frans, koup, lig. Tout sa k gen an Frans yo pran tout. Sa pa itil anyen ankò paske fòk ou pwogrese, sa pa yon siy de pwogrè paske w ap pede fè l. Paske lòt ekip yo vrèman miskle, nou gen Chelsea ki ranfòse l anpil pou ane a. Anpil, anpil, anpil. Menm ke nèg yo poko vrèman entegre ekip la, kote w ap gade. Men sa viendra. Yeah, paske m kwè nan nèg sa yo, yo achte yo tankou Havertz, epi w gen Timo Werner. Werner. Nèg sa yo se nèg ki Pulisic la tou, Hakim, kòman rele misye ki te nan Ajax? Ziyech, Hakim Ziyech ki poko jwe, ki blese, ki di Chelsea gen anpil bagay nan men l. Yo ranfòse yo seryezman, epi yo pran yon gadyen pou ka challenge Kepa. Kepa pa reponn. Kepa pa reponn a bezwen Chelsea pou kantite kòb yo te depanse pou Chelsea a. Yon pakèt kòb. An Espay, Atletico Madrid ranfòse l aprè yon bèl premye joune, epi aprè sa se match nul sèlman, men Suarez ap byen jwe, Suarez ap byen jwe. Barcelone, sa pa avanse, men Coutinho, pandan retou li an, k ap jwe yon bèl debi de sezon pou Barcelone. Misye fè grenn gòl yo an pou wikenn nan, li te bay pas gòl nan 2 premye match yo. M rete kwè ke Coutinho ap montre moun ke plas li anndan ekip la, li a nivo pou l anndan ekip la. E jan nou te di nan epizòd ki te pase a, se just Valverde ki pa t konn ki te pwoblèm ekip la. Aprè sa, depi prezidan ale tou, m rete kwè ke ekip la ap repran men l tou, paske prezidan se youn nan pi gwo pwoblèm ekip Barcelone nan. Anpil moun plenyen pou misye. Kòmanse nan Messi, rive nan fanatik. Real Madrid pa ajoute anyen vrèman, yo just pran Odegaard ki tounen lakay li. Jèn yo. Real Madrid pou mwen menm, yo ka soufri pou sezon an, paske yo gen anpil jèn jwè epi anpil blesi, Carvajal blese nan moman an, yo pa konn konbyen tan. Hazard ankò yon fwa blese, ki di sa sèl se sa. Wi, misye m kwè misye rate plis match ke l jwe akoz de blesi. Misye pa t konn blese anpil konsa. M pa konn sa k pase misye. Men misye te vini nan Real kote ke misye te gen surpwa lè l te vini nan Real ete pase a. Ki te pi gwo pwoblèm Zidane avèk misye, Zidane di sa se yon mank de pwofesyonalism ke misye gen lakay li. Zidane renmen misye anpil. Sa se youn nan pi gwo pwoblèm misye, men m rete kwè ke Real ta sipoze challenge Barcelone ankò yon fwa pou chanpyona ane sa. Men nou pa konn kijan y ap ka reponn avèk challenge an Ewòp la paske Bayern Munich pou mwen menm li sanble yon ekip ki ka fè yon double. Yeah, ki ka fè yon double paske malgre ke yo pèdi yon pakèt pyès ki enpòtan nan ekip la, Yo ranfòse yo nan lòt sans, yo pran Sané, Douglas. Wi, yo pèdi, yo pèdi Thiago, Coutinho avèk Perisic. Yo pran Leroy Sané, yo pran Douglas Costa ki tounen, yo pran Chipo, ki ka pote rezilta pou yo. Gon lòt jwè m wè yo pran jodi a, m pa vrèman konnen kiyès li ye, men m wè yo gon lòt jwè yo pran tou jodi a nan dènye jounen yo la. Malgre tout bagay, Bayern tounen anfòm e m pa wè yon ekip nan Lig dè Chanpyon an la ki ka bat Bayern. Pandan n ap pale de Lig dè Chanpyon tou, nou t ap, tiraj la te fèt nan semèn nan ki sot pase a, so nou te ka tou vini avèk gwoup yo. Nan gwoup A, nou genyen Bayern ke n ap pale de li a, Atletico Madrid, Salzburg ki ka fè ti efò, epi gen Lokomotiv Moskow. Nan gwoup. Nou gentan konnen gwoup sa. Li ta sipoze Bayern avèk Atletico ki ta dwe pase nan gwoup sa. Men ou pa konnen, toujou gen sipriz, men se sa l ta sipoze ye. Nan gwoup B, gwoup sa mwen renmen l anpil, gen Real Madrid, gen Shakhtar Donetsk, epi gen mayo ekip ki sou mwen an, Inter de Milan. Epi gen Borussia Mönchengladbach nan gwoup B a. Ke mwen menm, si Inter met nen l nan figi l, pa rapò avèk efò m wè yo fè nan kòmansman sezon an, Inter ta sipoze pase avèk Real, e menm challenge Real Madrid pou premye plas la nan gwoup sa. Paske Real, Real gon ekip jèn, y ap fè efò se vre, men Real Madrid pa kòmsi gen, e pa menm Real Madrid 3, 4 an de sela ki gen yon gwo ansanm vrèman. Ekip la pa anfòm jan l te Ekip la pa anfòm. Epi nan gwoup C a gen Porto, Manchester City, Olympiakos avèk Marseille. Bon, City nou konnen Guardiola toujou ap betize. Se yon gwoup. Depanse kòb. Depanse kòb. Nou pap bliye di sa, depanse anpil kòb. Se yon gwoup ke City ta sipoze fè 18 sou 18 si yo te respekte tèt yo, men ou pa janm konnen. Epi nan gwoup D a, gen Liverpool, Ajax, Atalanta avèk Midtjylland. Bon, sa se yon bèl gwoup. Yon bèl gwoup paske nou konn kisa Atalanta te fè ane pase. Epi Ajax, menm byen ke Ajax kraze, men yo achte moun, y ap tounen an fòs. Epi nou gen gwoup E a, Séville, ke nou konnen p ap rete nan Lig dè Chanpyon, pral fè yon jan pou l al nan Europa, pou l al chanpyon. E sa sèlman yo vin fè. Nou gen Séville, Chelsea, epi Krasnodar, epi Rennes. Bon, Séville ta sipoze pase, men nou konn Séville, Lig dè Chanpyon pa domèn li. Epi nan gwoup F la, nou gen Zenit Sen Petersbourg, epi nou gen Borussia Dortmund, nou gen Lazio, epi nou gen Club Brugge. Gwoup sa, apa de Club Brugge ki pa a nivo, men Borussia, Lazio avèk Zenit ta sipoze bay ti pwoblèm. Men gwoup sa ka gen sipriz ladan. Li ka gen sipriz ladan. Club Brugge m pa kwè ladan, men m rete kwè lòt nèg yo ka bagay. Epi gwoup G a, aprè ke Ronaldo gentan gen 3 zan nan Juventus, li pa afwonte Messi, enben nou gen Juventus, Barcelone, Dynamo Kiev avèk yon ekip ki rele, bon non ekip sa vrèman dwòl, ekip sa, bon n ap pase sou non an, m pa ka di non sa vre. Ebyen, moun yo a wè l, n ap pase sou paj nou, moun yo ka wè l. Epi. Kisa w pral panse, ki avi w de Real, de Barcelone Juventus sa k ap genyen nan gwoup sa? Ah bon, m panse si te gon lòt twazyèm ekip ki te ka goumen ak ekip sa yo, Li t ap, gwoup la t ap pi bèl. Li t ap pi bèl paske kounye a ou gentan konnen de nèg sa yo gentan ap, y ap pase. Se pou premye plas yo pral goumen. Ya, se yon gwoup kòmsi bèl match, Juventus, Real, bay, Juventus Barcelone, bèl match, bèl konfwontasyon, Messi, Ronaldo, gen lontan nou pa jwenn bagay sa. Men, jan m di l la, si gwoup la te gon twazyèm ekip ki te a nivo Li t ap fè plis sans. Li t ap fè plis sans paske nou gentan konnen kijan l pral ye. Men pou mwen menm, men gwoup sa se yon lòt gwoup ki gen anpil challenge, k ap gen anpil challenge ladan, gwoup H la. Paris Saint-Germain, Manchester United, Leipzig epi Istanbul. Istanbul m pa kwè ladan men Leipzig toujou fè ti fè figi epi United epi Paris ki pou mwen menm ki anwo tout nèg yo. M panse Leipzig ka pase sou United. Leipzig ka pase alèz. United ap ranse anpil. United pa gen ekip tou. Paske m pa konprann ekip la menm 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 menm. Non. W ap gade sa Tottenham sot fè yo la. E moun yo kraze ekip la. M kwè ke Mourinho kijan kè l kontan la. Kè l kontan. Yon ekip li kite dènyeman la. Li pa t kite. Yo mete l deyò nan ekip la. Anfèt, yo mete l deyò epi li tounen l kraze ekip la avèk Tottenham. Yon ekip ke anpil moun panse ki pa vrèman a nivo. Tottenham pa a nivo. Pa a nivo. So, sa se te yon gwo eksplwa. Aprè sa, m pral bay gwoup pou Europa League la. Nou gen gwoup A, AS Roma, Young Boys, CFR Cluj, yon pakèt non dwòl. Ekip sa soti Roumani. Aprè sa nou gen CSKA Sofia nan gwoup A. E n ap di moun yo ke Europa League gen plis gwoup ke Lig dè Chanpyon. Ke Lig dè Chanpyon. Aprè sa ou gen gwoup B, Arsenal, Rapid, Rapid Wien, Molde, Dundalk. Se yon pakèt non m pa tande fasil. Gwoup C, Leverkusen, Slavia Praha, HB Beersheva avèk Nice ki nan gwoup C a. Nou gen gwoup D, Benfica, Standard Liège, Rangers epi Lech. Gwoup E a nou gen PSV, Payok, Granada, Omonoia. Aprè sa nou gen gwoup F, Napoli, Real Sociedad, AZ Alkmaar, Rijeka. Aprè sa nou gen gwoup J a ki se Braga, Leicester, AEK, Zorya Luhansk. Aprè sa nou gen nan gwoup H la Celtic, Sparta Praha. Epi nou gen Milan AC ki se ekip sa, Milan AC ekip bèl mayo sa. Se favori pou l ta pran ni Europa ni gwoup sa. Yeah. Answit nou gen gwoup I a ki se Villarreal, Qarabag ki se ekip Donald Guerrier a. Donald Guerrier ap fè retou li sou sèn konpetisyon ewopeyèn nan. Nou konnen pa gen twò lontan li te jwe Lig dè Chanpyon avèk menm ekip sa a. Yo te nan gwoup Chelsea, Atletico Madrid. Yo te fè yon bèl, yo pa t fè yon gran choz ke sa, men yo te defann tèt yo kanmenm. Yo defann yo kanmenm. E nou swete misye bòn chans nan konpetisyon sa, paske nou konnen lè yon nèg w ap jwe Europa League, ou gen plis zye k ap branche sou ou. K ap branche sou ou. E si yo twouve ke ou gen potansyèl, ou ka jwenn kenpòt kontra, kenpòt òf. Menm si se pa kounye a, mache a fèmen, men. An janvye petèt. An janvye petèt. Oubyen lòt ete, si Dye ve. N ap swiv. Epi nan gwoup sa nou gen Tel Aviv, Sivasspor. E nan gwoup G a nou gen Tottenham, Ludogorets, LASK, Royal Antwerp. M panse Tottenham ka bay anpil pwoblèm nan Europa League la tou. Si nèg yo fokis vrèman. Pou mwen menm, Tottenham, Napoli, Milan AC, Arsenal ta sipoze domine Europa League la. Men m pap met espwa m sou Milan AC paske se yon ekip nou konnen. Non, m mete, bon, Zlatan, si Zlatan ka rete an sante. M ap di, e pa Milan AC m t ap di, sorry, Arsenal. Se Arsenal. Yeah. Bon, ou konnen. Paske ekip sa, se afè ti katriyèm li. Bon, yo gen lontan yo pa katriyèm. Bon, menm katriyèm yo pa katriyèm. Yo pa katriyèm ane sa ankò. Kòm yo fè acha, n ap swiv pou nou wè. N ap swiv pou nou wè. Epi nou gen nan gwoup K ki se CSKA Moskva, Dinamo Zagreb, e Feyenoord, Wolfsburg. Epi nan gwoup L la ki se dènye gwoup la nou gen Gent, yon non m pa ka di, Crvena Zvezda, Hoffenheim epi Liberec. Bon. Bon. Pral gen bon boul nan Europa League sa, jan nou di l la, nou panse Napoli, Milan AC, Arsenal. Arsenal. Ta sipoze. Nou gen lòt ekip tou ki koni tankou AS Roma. AS Roma. Nou pa vrèman panse AS Roma pral fè yon gwo bagay. Men yo ta sipoze fè yon figi kanmenm. Yeah. AS Roma ta sipoze fè yon figi. Benfica ta sipoze fè figi. Yeah. Benfica. Villarreal tou ta sipoze fè figi. Yeah, gen plizyè ti ekip la ki ka fè figi. Ki ka degaje yo. Degaje yo. Men, jan m ta di la, Milan AC tou se yon ekip k ap jwe bèl foutbòl. K ap jwe bèl foutbòl. Depi ane pase, nèg yo gen 18 match san defèt. San defèt. So. Epi Ibrahimovic ki pote yon bon. Yon bon ranfò pou nèg yo. Pou nèg yo. Yon bon ranfò. A laj li, pou misye ap jwe nivo foutbòl sa, se yon bagay. Misye, yo teste misye pozitif pou kowona. Misye djòlè l ap fè. Djòlè l ap fè. Misye di kowona gen kouraj pou l teste Zlatan. Wi, epi li pa santi anyen. Wi. Se sa k Zlatan nan. Epi se konsa n ap fèmen dosye foutbòl la, nou pral antre dirèkteman nan NBA a, kote ke nou konnen gentan gen 3 game ki jwe deja nan final la. Lakers ap mennen 2-1 aprè ke Lakers te pran kòmand seri a 2-0 sou ekip Miami an, men Miami vini li jwe yon bèl game 3. Jimmy Butler te esepsyonèl. 40 pwen, 11 rebon, 13 asis, e li choute a 70 pousan. Esepsyonèl. Sa, bagay sa, Jordan pa fè l, Kobe pa fè l. LeBron pa fè l. Choute a 70 pousan, ou fè 40 pwen. E pandan ke ekip la te ap jwe san 2 sipèsta yo, Goran Dragic avèk Bam Adebayo, ki di misye just mete ekip la sou do l epi li di ann ale mesye, epi li fè sa l ap fè a kont LeBron James avèk Anthony Davis. Anthony Davis ki jwe yon match vrèman timid, sèlman 15 pwen. M panse se fot yo ki fè misye pèdi ritm li nan match la, paske de tanzantan ap retire misye, remete l, retire. E sa fè tou ou ka wè Kuzma fè 19 pwen. E sa m ta pral di w, a ma grande surprise, bench Lakers la te jwe yon gwo match, epi Lakers, se match sa Lakers pèdi. Dabitid se starter ki jwe gwo match. Bon, pa menm starter, LeBron avèk AD ki jwe gwo match. Men, jan m te bay prediksyon pa m deja nan epizòd 3 a, m te di ke, nan prediksyon pa m ke Lakers ap bat 4 a 1, m toujou kwè nan sa. Paske m rete kwè Lakers pral vini demen si Dieu veut, byen detèmine pou yo, pou yo ajiste ekip yo, pou yo bat Miami, ki ka toujou san Goran Dragic, Bam Adebayo kesyonab pou match la. Men Lakers pral ajiste, ou pap jwenn Anthony Davis k ap fè 15 pwen ankò nan yon match. Non. M panse sa tou, 4 a 1, jan m te di l dènye fwa, 4 a 1. E sa k pase, se ke nan match kote Miami bat Lakers la, se pa kòmsi yon match ou wè kote tout nèg yo t ap jwe vre. Gade Anthony Davis jwe 15 pwen. E kijan ou pral fè kanpe Anthony Davis kote l pa nan foul trouble, kote l pa gen 3 fot nan premye mitan, l ap jwe bon baskèt. Li just enposib pou Anthony Davis fè 15 pwen sèlman nan match. LeBron di ke li pran blame defèt sa. Yeah, paske li pou bokou ladan. Li pou bokou ladan. Ki di, lè LeBron di sa, ou mèt konnen ke lòt game ki pral vini an, se pral yon veritab katastwòf pou ekip advès la, paske LeBron pral mete baskèt sou yo. Pral mete baskèt, epi lòt bagay ankò, jan nou sot di la, Kuzma jwe, ou konn ki nèg k ap jwe pou, k ap jwe anpil pou Lakers, k ap jwe trè byen? Rondo. Morris tou. Morris, wi. Morris itil Lakers anpil. Morris itil Lakers. Lè Lakers jwe small ball la, Morris enpòtan. Lè w te jwe nan match sa, 19 pwen l fè tou. Wi. Misye fè 19 pwen, misye ap jwe yon bèl. Epi aprè Jimmy Butler ki di LeBron ou nan pwoblèm nan match la. Bon. Avan match la fini, misye di LeBron ou nan pwoblèm. Nou tout konn sa k rive nan playoff yo ane a, chak moun ki vini, ou fin bat Lakers ou fè yon tenten, ou konn sa k rive. Lillard t ap danse aprè game 1, epi yo mete chita 4 a 1. Westbrook t ap rele anmwey, yo mete chita. Menm Jamal Murray nan Denver t ap fè makak, yo mete chita. So, n ap swiv pou nou wè Butler. Men Lakers gen obligasyon genyen match k ap vini an, pou Miami pa pran momentum lan. Si yo vle genyen. Men an menm tan tou, n ap fè w konnen ke LeBron pa janm pèdi yon seri lè ke li mennen 2-0. Epi Lakers nan, mwen kwè nan 25 oubyen nan 29 dènye seri playoff yo, Lakers poko janm pèdi kote ke yo, depi yo pran lead seri a, depi yo mennen, yo pa janm pèdi. Oken, yo pa janm pèdi seri a. Sa vle di tout sa yo se, e pwonostik ki an favè Lakers, men se sou teren an, se jwè ki pral bay, ki pral bay, ki pral bay rezilta a. Ou panse, èske ou panse Butler ka vin nan yon match ankò pou l jwe yon match eksepsyonèl konsa? Non, ou ka chache l demen si Dye vle e 20 pwen l ba w sèlman, oubyen l ba w 10 pwen epi. E gon lòt bagay ankò, se premye fwa yon nèg ap jwe yon seri playoff fas a LeBron, li fè plis pwen, plis pwen, plis rebon, plis asis. Sa poko janm fèt. Jan m di w lan, ou jwenn sa nan tout seri, w ap toujou jwenn yon game kote ke ekip la pa a nivo, men ke Lakers pa t deyò nan game nan, Lakers jwe game nan, se jis ke yo ap eseye catch up, kouri dèyè li, kouri dèyè Miami, men ou p ap jwenn, LeBron p ap jwe 2 game konsa. Non, non. Epi Miami pa gen ase de resous pou yo ta bay Lakers tout pwoblèm sa yo, vrèman, vrèman. Yon lòt bagay k ap pale la, se ke aprè match sa, si Lakers chanpyon, fò nou di l konsa, si Lakers chanpyon, gen anpil moun ki panse AD p ap ka nan diskisyon Finals MVP avèk 15 pwen sa. Bon. Anpil, sa w panse de sa? Se sa m ta pral rive de sa, paske sa te rive Stephen Curry, ki t ap jwe yon bèl final, epi li disparèt nan yon game kote ke Kevin Durant. Misye pa t fè yon triple double nan match sa? Yeah, Kevin Durant te kraze game nan. Epi nan dènye game nan, Curry te tounen a tout ke li fè yon 30 pwen triple double, yo te still bay KD MVP an. Sa ka kraze, sa ka kraze. Paske LeBron pa jwe yon move match yè swa. Yeah. Sa ka kraze chans AD. Sèl chans AD ta gen la, se si AD ta tounen, li ta fè yon 40 pwen nan game 4 la. Epi li ta vini nan game pou close seri a, li fè yon lòt 30, 40 pwen ankò. Men, pou le moman la, momentum MVP an, se lan avantaj LeBron li ye, se LeBron ki gen chans pou l ta MVP final la. N ap fini avèk dosye final la, n ap kontinye nan basket toujou. Doc Rivers ke Clippers te kite ale. Nan mwens, misye di nan mwens ke 5 èdtan ke desizyon an te soti, pawòl la te soti deyò, ki te gentan gen 4 ekip ki kontakte l. Men misye pa di ki ekip yo ye. Men misye, nou tout konnen ke misye siyen avèk ekip Philadelphia. Misye pral antrene Embiid avèk Simmons. Avèk Simmons, kote ke misye gentan pale de sa, misye di ke si w gade rekò Philadelphie, lè ke Embiid avèk Simmons jwe, ekip la gen 65 pousan nan game ni yo. Sa di misye di sa vle di ke nèg yo mache ansanm, li di pa gen enterè pou voye youn ale ou pou ta pran lòt moun. Sa di misye di ke li menm li kwè ke li ka fè, li ka itilize yo. Doc Rivers te gen anpil bagay ki pa t nan avantaj li nan Clippers. Aprè 7 an, Doc Rivers vini premye coach ki mennen 3-1 sou yon ekip epi ki pèdi, ki pèdi. Li vini premye coach ki fè sa plis fwa nan istwa NBA. Misye fè l 2 fwa avèk Clippers epi li te fè l avèk Orlando jan n te di sa a. Epi youn nan lòt pwoblèm ke staff Clippers la te gen avèk Doc Rivers, se ke Doc Rivers te jwe Montrezl Harrell plis ke Zubac pandan seri playoff yo e ke te gen, ekip la te gen yon pi bon rezilta pozitif avèk Zubac sou teren avèk Paul George ke li te genyen l avèk Harrell. Sa se youn nan bagay, sa se youn nan desizyon ki te pèmèt ekip dirijan Clippers yo pran desizyon sa pou yo separe yo de misye aprè 7 an sèvis ke misye te gen ansanm avèk nèg yo. Epi lòt bagay m pa konprann, nèg yo voye misye ale epi nèg yo gentan al fè entèvyou avèk Tyronn Lue. Bon, Tyronn Lue chak kote li ye, yo revoke yon coach, li toujou jwenn djòb la. M pa konn si misye gon bra dèyè sa k ap pase yo, men misye, m poko konprann bagay sa vrèman. Yeah, paske yo voye misye ale epi misye youn nan premye kandida pou pozisyon head coach ekip la. Men pa gen moun ki ta panse sa ke Zubac te fè yon enpak konsa anndan ekip Clippers la. Petèt ke paske se fas a Jokic w ap jwe, li fè sans pou mete yon big man sou Jokic. E Harrell pa yon big man konsa vre, misye plis Harrell se yon nèg ki jwe di, men ki pa vrèman yon big man vrèman. Yeah. E pou Philadelphia, m panse Philadelphia bezwen, bon, se yon lòt coach yo genyen, yo fè chanjman kanmenm. Men m panse Doc Rivers pral bezwen fè chanjman nan ekip sa a, paske m ap panse jwe 2 big men tradisyonèl, li p ap bon pou yo. M pa konnen si, paske coach avan t ap pale de sa, eseye pran Ben Simmons, fè l jwe power forward. M panse sa ka itil yo. Epi apre sa, m pa konnen si y ap toujou fè misye monte a balon an, oubyen ap gen yon lòt point guard. Bon, yo te ka fè misye jwe nan stil LeBron nan, menm lè ke l ap jwe power forward la, li monte a ball la, ki t ap bon pou yo. Paske Embiid avèk yon lòt big man, li pa nan avantaj li pa nan avantaj yo. Daprè mwen menm, Philadelphia ta sipoze chèche yon jan pou yo ta trade Al Horford, Epi antoure nèg yo de shooter, paske nou konnen Ben Simmons pa konn choute deja. So, si w mete yon 2 shooter sou kote l epi li konn bay pas, nou tout konn sa. So, li te ka yon pi bon avantaj pou ekip la. Epi Embiid ki deja nou konn kisa Embiid reprezante deja, li t ap plis nan avantaj ekip la. Fò misye plis serye nan jwèt li. Nou wè potansyèl la. Tout moun, gon epòk, tout NBA t ap di Embiid best big man. Kounye a se Jokic li ye. Menm ke mwen menm m pa kwè se Jokic li ye. M pa kwè, se Anthony Davis li ye. Se Anthony Davis li ye. Men anpil moun kòmanse antre nan diskisyon sa, se Jokic fas a Anthony Davis. Bon, mwen menm se Anthony Davis. Chak moun gen opinyon pa yo, m respekte opinyon pa yon moun, men pou mwen menm nan opinyon pa m se Anthony Davis li ye. Paske sa Anthony Davis ap fè a, kòmsi w ap outduel LeBron, pa janm gon moun ki vrèman fè sa au cours de 10 dènye ane yo. Lè ke w lan ekip LeBron, ou ka, menm nèg ki anfas LeBron pa vrèman outduel LeBron lè ke yo fè final ansanm avè l, li toujou domine w nan tout sans. Paske Davis t ap domine ekip la nan pwen, nan, si m pa twonpe m, nan rebon tou. Nan rebon tou. Se sèlman nan asis LeBron te depase misye. Paske se LeBron ki fè plis asis nan sezon regilyè la pou lig la. Wi. So, m panse, jan nou te di la, se yon bèl seri ki ka fini 4 a 1. E m pa panse l ap plis. Pi plis se 4-2, men se 4 a 1. Mwen di, 2 next 2 game yo, Lakers pral just met Miami chita epi yo jwe basket. Yo jwe basket epi yo fini ansanm. Yo fini ansanm. Sitou nèg yo gon dezavantaj, Adebayo avèk Dragic pa la. Ki pa bon pou li. Malgre ke nèg yo bat Lakers, men si nèg sa yo te la, yo te ka bay plis pwoblèm toujou. Wi. Bon, n ap fèmen, se sou konsa n ap fèmen epizòd la. Epizòd la. Nou konn, tout moun yo konnen dizon an deja. W ap jwenn videyo a sou YouTube, w ap jwenn vokal la sou SoundCloud, sou Apple Podcast, Apple Podcast, sou Spotify. Depi w tape JNM, JNM Sports 101, w ap jwenn nou. Facebook, Facebook, Twitter, Instagram, tout kote w ap jwenn nou, w ap jwenn rezilta, w ap jwenn transfer news yo. So, se sa l ye. Just, ou ka deside gad videyo a, ou ka deside tande audio a, ki di, si w lakay ou, ou vle gad videyo a, gade l. Si w ap kondwi nan machin ou, ou vle tande vokal la, ou ka tande vokal la. Se toujou menm nou menm nan menm bagay la. Yeah, epi n ap di moun yo pa bliye pataje videyo avèk zanmi w ou konnen ki renmen spò menm jan avè w, ki ta renmen tande emisyon sa, paske jan nou di l deja, nou pote bon nouvèl, bon jan enfòmasyon, e san patipri pou tout moun, epi N ap di moun yo a la pwochèn. A la pwochèn.